Ey, ey, kontwole w tande. Kontwole w. Paske se fanm ou ye, kontwole w, ok? Lage mwen. Kontwole w. E konsa la wi. M ap pale avè w, sa vle di ou dèyè pou tire m kalòt. W ap koute moun, w ap koute moun k ap ba w tripotay. Ki moun m ap koute a? Ou fè l vre w ap di sa? Kisa m fè a? M kite w la tande. W ap fè l vre. E pa fanm nou ye? E pawòl moun, e pawòl moun wi k ap mete l nan divizyon avè m. Pawòl moun. Anben m ap kite l touye m. Koute e koute pawòl moun k ap ba l tripotay pou l vin tire kou sou mwen. M pa konn kote m ta ale, m pa sòti, m tande moun vin ba l tripotay, yo te wè m. Kote yo te wè m nan? Li menm l ap pran vre, l ap vin tire m kou. Sa m ta fè la? Ban m rele Dayana jodi a pou afè kou a. Dayana. Alo? Alo, bonswa. Bonswa, se kiyès? Se Taïna. Ah, m pa wè kiyès non. Ti dam ou te vin kote l pou afè kouran pou t al peye a wi. Ah, ok, ok, kòman ou ye? Yo ouvè? Wi. Ah, ok, men kisa m ta fè la pou m rankontre? Ou mèt fè bò legliz la. Bò legliz la w ap jwenn mwen kanpe la ap tann. Ok, legliz la dakò a. Enhen. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. M ap tann. Dakò, m ap tann. Ou pa wè nèg yo vin nan baz. Ah, nèg yo kit fanm fin pran tèt yo. Ah, mwen wè poukisa la, misye Fritz ap fè diskisyon avè nèg yo. Anben frè m, nèg la renmen madanm ni frè m, e pa fòt li non. Lè fin di w pou yon nèg pa ta wè nan fanm sa tou papa. Oh, fanm sa pa ti dach li genyen non, nèg pa ka pa renmen fanm sa non. Yes. Mwen menm tou, ou konnen m toujou nan baz bagay sa. Avan m t ap defann ti monnen m. Ou konnen, fè risèt. On timoun, sa w konnen pou fè a lajan? Yon ti bagay pou fè a lajan. Ah, monchè, fanm misye a, misye pa ka pa renmen l vre non. Fanm sa gon dach ladan l frè. Pa gon nèg ki pou wè fanm sa pou pa renmen l non. Ah, e sèl si nèg sa pa ta ka fè. Men mwen menm, si w vin fè yon kou, w ap fè yon kou. Pa fè. On timoun tankou w, sa w ka fè nan gwo dach fanm sa? Ok. Pa di sa. Se kay fizik la ka di moun. Fanm sa ka ba w zoklo. Fanm sa t ap ba w zoklo nan tèt tou. Ah, t ap ba zoklo tou. E bagay la e bil pou bil n ap bay. E vre? Monchè, men mwen fanm sa twòp pou ou, frè m. Fanm sa. Pa wè sa. Fanm sa bagay pou kite pou mwen, mwen ka konbat ak fanm sa ou menm e timoun. Oh, oh! Ah, ou ka konbat avè l, monchè. E ou di m ou ka konbat avè l, se ou menm ki konnen. E Zo Fritz nan, kisa ou ta pral fè avè l? Zo Fritz. Te Zo Fritz ki ta fi a, monchè. M ap. Ya, misye renmen fanm sa, misye p ap kite avè l non. M fè pa isi, pa isi, m pa janm wè si e la legliz la ye non. M te di w bò legliz la, m konnen w konnen. Bonswa. Ou konnen m fèk vin ret bò isi a, e pa byen vire m pa vire la non. Se vre, m pa t wè lè w t ap vire a, si m te gentan wè m t ap rele w. Tèt chaje, epi ki kote yo ouvè la? Yo ouvè lòt bò a la wi. Li lwen? Pa tèlman. Ooh, bay solèy la. E pa ti solèy. Ou oblije, m pa konnen sa w fè. Anben nou prale. Nou prale? Wi. Ok. Mwen gade ti m ap ede l leve yon bra ba li. Abed. A men fanm nan p ap fè sa pou mwen. Nèg yo fè tripotay kanmenm. Sa k ap fèt ti mesye? On fanm la, monchè, fanm nan tout vire tounen, l ap ba nèg la pwoblèm. Apa, e pa piti a ki fè seri bay avan yè la, ou kanpe avè l tou w ap pale toujou menn. Ah, misye se yon timoun ki renmen lajan menn, e pwoblèm sa m gen avè l wi. Monchè, mesye, gon bagay m sot wè la mesye. Kisa w sot wè? Kisa? You know. Michel ta pou esplike w. Ou sonje avan yè menn, lè yo te di yo t ap plenyen, t ap di kon a te di madanm la kisa, yo plenyen madanm li mesye ki di patnè kranm a yon nèg. Ah, menm si Josofris konnen fi a ap fè nenpòt bagay li p ap kite avè l. Monchè misye, fanm sa tèlman plenyen. Yo goumen tout bagay wi. Mwen menm tèlman sezi baz, m sezi anpil wi. Anben, e dan dan Jofris pou yo te kase. Se sa fè, se sa fè m toujou di sa menn. Wè fanm, e pa yon bagay pou yon moun fye non menn. Nèg la travay di bay fanm nan manje menn. An ou ta pral met konfyans ou nan fanm? Bon ok, si e te avè w l te ye, èske w t ap dakò pou l di l? Non, m pa janm pa di l non, nan mòd moun yo, ban m verite menm lè m konnen l ap blese m. Sa m di w la, men fanm nan pa dwe diskite la menm. Oh, oh, anyen fò l defann li monchè. Anben, anben kisa ye? Fanm, anben yo te goumen anpil? Oh, monchè, fay tire tout bagay wi. Ay fout. Se pa ti bagay piti an. A vle di mwen, mwen p ap ka kite sa nan kè m. Fò m, fò m kite fò di sa kanmenm. Fò m montre koulè reyalite a paske koulè madanm li sa, sa fò m pou pa kwè madanm li. Lè l di madanm li, madanm li pa nan krèm li, fò m montre l kanmenm ki l ap nan krèm. Anben, e pwoblèm sa l gen l pa janm p ap plede. Monchè m lage, monchè m lage. Apa nou kanpe la mesye nou pa nan baz, sa k pase menm? Baz la, nou pral la nan baz la talè konsa la. Anben mesye m fè l wi. Anben gade sa m ka jwenn nan lari a la. Anben m fè l tou. Anpil wi madanm. Pa gen pwoblèm madanm. Yon gwo sèvis ou rann mwen la wi. Pa gen pwoblèm. Malgre m pa gen, m pa gen chans avèk zanmi. Ah. Anben tout moun pa menm. Paske m te gen yon zanmi ki te tèlman alèz avè m. Zanmi sa fè m yon bagay wi pitit mwen. Sa vrèman domine. Fout rele m ap rele l, si w wè jan m te byen avè l, fò e kanpe pou n kanpe pou n ka pale. Jan m te byen avè l, byen alèz avè l. Zanmi an fin refere m yon moun, m kòmanse rache pòch moun nan, m pa janm wè zanmi an ankò pou m menm ba l nan kòb la menm. Rele l, m pa janm pran nouvèl. M al lakay li, m pa jwenn li, rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li, m pa konn sa k ap pase konsa. E sa fè m te jire pou m pa t gen zanmi ankò ditou ditou. Kòm ou te mande m sèvis la kòm premye fwa, m oblije m rann ou sèvis la, men m pa kwè m ap gen zanmi ankò. Ah, chaje ou pa ka jije tout moun menm jan, tout moun pa menm. Ou konprann? M pa ka di anyen, byen petèt gen yon bagay ki pase zanmi an, paske nan lavi sa, moun ap leve, disparèt, ou pa konn kote yo fèt. Tout moun pa menm, se vre, men ou oblije ou kòm vin evite. Se pa manti. Evite. Paske lè w pran yon kou, ou pa ta vle pran de kou. M konprann. Ebyen, m pa konnen si toutfwa w gen yon bagay k ap trakase w, ou bezwen yon moun pou pale, mwen m ap toujou la pou ou. Gade yon gran sèvis ou rann mwen. E m gade sa gwo, si toutfwa w gen yon pwoblèm, m pa gen pwoblèm pou rele m pou nou pale. Dayè m fèk vin ret nan zòn nan, m pa gen zanmi. M ta byen kontan pou m gen yon konpay ki pou sòti pou n al bwè krèm. Bon, ou pa janm konnen. Menm vle m pa ta vle sòti a zanmi ankò. Ah, tèt chaje. Ou pa ka jije l konsa. Ou konprann? M pran kou, m sansib wi. M konprann. Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap toujou kenbe kontak. M ka toujou pale avè w, men. Wi. Sa vin ban m dekourajman. Ah, ou pa bezwen dekouraje. Ebyen, ok, m ale. Ok. Kèt mesye. Gade dal anba sa mesye. Oh, sa pa di la. A bon baz man. An koze papa. Pa gen pwoblèm. Ah bon, konnen dakò. Se pa m pa wè w menm. Ah, monchè, ou konnen prèske moman sa m pa sòti menm. Ah, mwen konnen kounya m pa nan pran lari menm. Sa t fè sa? Sou randevou m ye kounya papa. M gon dash ki tonbe sou wout mwen la papa. Monchè, pou sa menm. Yo di m sa, yo di m gen yon ti fanm ki tonbe nan vil la la, yo di m gentan file l lontan. M pa manke anpil jou la pou m fè l pèdi tèt li. Pa gen chòz non. M di w se bòs mwen ye monchè w ap pale. Ou konprann? Mete may, mete may paske. Ah.